J-Vix is a back corridor. Souvan yo di sa w fè jodi demen w ap peye l. Ou ka vin regrèt pa w fè pa w sou mache. 1 milyon pa vle di anyen, se fason pou jere l. Aprè taks la, si vi w pa t kòrèk, mèt ou korije. Sa pa gen lontan m te gon zanmi m ki pran nan traka. Li pa t fè enpridans ak vi li, saji de MK. Plede kouche tout fi nan zòn nan l ap bay fo espwa. Men l pa t panse lè l pral fè jou, se lè sa l te fè nwa. Malchans pou li, l al tonbe on kote ke l pa t vle antre. Li te santi l te bon jèn jan tèt li l pa t pwoteje. Aprè 2 mwa, fi an rele l, li di l pral anfante. Misye te sèmante sou vi l, li p ap aksepte. Malchans pou li, l pa t konn si papa tifi an pa t jwe. Yo vin ba l 2 M, swa pou l mouri oubyen pou l marye. Ou konn lavi pa vann nan mache, l oblije aksepte. Men depi lè al nan relasyon, l pa ka libere. Kounya lavi chanje. Kòman kanpe a? Cheri? Men Gina. Talè kisa? Gina. M pa pran nwa la. Hey, ban m di w ti bagay. Yo, sa k ap pase Ou pa konn yon lwa ki di depi w leve men sou fanm w ap pran prizon? Gina, sa nan kay mwen w ap vin bat mwen an? Kòman m ap vin bat ou? M pa konprann ou. Fè m konprann ou. Ou genlè bliye m. M te di w m ap tounen pou ou cheri. Yo, m pa fout pa m tounen. M la, m te di w m ap tounen pou ou. Sa k ap pran w la ou menm? Gina, vini m al montre w chanm ou. Ana, ban m di w bagay. Epi m pa lwen w wi, respekte fanm ok. Kounye a, ou mennen yon moun vin bat mwen la? Tout sa yo. Wè, m ap di w sa Ana, wè nenpòt sa k rive a. Mèt boulèt mwen w ap jwenn avè m. Pa rache figi w menm. Wè, tout sa, wè, e Joly koz. Men kounye a mennen yon moun vin bat mwen nan kay la. Avan lontan m ap tchwe Ana. M ap tchwe l. Talè, m pa konprann, sa sa ye la? Kòman sa sa ye a? Ou rele sa chanm? Ou te genyen, Gina? Talè, ou pran yon depo kounya la pou ban mwen pou di m sa rele chanm? Gad jan l frekan. Ou konn dòmi sou jan de kabann sa yo? Non, bagay sa pou m di Joly. Tande, ou wè mwen menm? Ou wè ou sot wè mari m nan manke touye m la poutèt ou menm. M pa t sipoze menm pran pou vin nan kay la. Ou pa t ka pran chanm sa pou ou menm ansanm avèk mari w, ou pa t ka ban m chanm sa? M twò byen frekan pou m te pran chanm sa pou mwen avèk mari m. Gade, gade, gade. Men, ou konnen m ap vini menm kabann nan ou pa wè m souye menm. Tande, m pa timoun k ret ansanm avè w tande Jina. Wè si w pa ka ret la menm pito w fout ou deyò la tande. Deja m nan pwoblèm avèk mari m poutèt ou menm la. Antoulèka fòk ou gen respè pou mwen, fòk ou aprann respekte moun, fòk ou konnen lè etranje ap vin lakay ou. Oh hee ah men ni. Ou pa ka pran yon depo pou nou ap rele m sa chanm gade yon televizyon gade gade plen pousyè. Men ni si papa m te gen respè pou mwen li pa tap janm dakò yon bagay konsa. Gade yon kote moun ki pral netwaye yo. Oh hee ebyen e bon pou mwen Jina. Non bagay sa pou m di Joly. Oh oh antoulèka m pa konnen lè w fin netwaye chanm nan ma rantre. Men ni wi men tout sa e papa m ki koz. E pa MK sot manke touye m nan e papa m ki koz. E bon pou mwen. Ala koze papa. Pitit gason m. Bon, m pa nan pase pa 4 chemen. Ou konn trè byen poukisa m vin la. Ban m kòb mwen zanmi. Kòman nèg ye? Ah, m pa gentan di w sa m vin chèche menn. Ban m kòb mwen. M pa nan chante kantik la. Monchè, yè, yè m sou non a madanm mwen. M ap di madanm mwen konsa, ou s on nèg ki saj anpil nan zòn nan menn. E m regrèt menn se pa ou k te parèt lakay la pou Anabèl menn. Se avè w m t ap marye Anabèl menn. Sèlman sa w t ap di m? Kèt menn, ou sanble avè m menn. Yow, kèt menn, Ah monchè, yow, ou tèlman saj menn nan zòn nan menn. Sonje lè m t ap prete w kòb la, m te di w e de fwa m fèt. Tout sa m ap fè, m toujou bay de avètisman avan m aji. Nou pa ka gen pwoblèm kòb monchè, dayè w sanble a pitit gason m. M te ka papa w. Èske w ap gen kran pou derespekte papa w? Ou makak ou pran m? Non monchè, la se pa bagay kòb, ou konprann? Nou pa ka nan bagay kòb. E pa nan zòn nou la w rete? Hein? Kat elektoral mwen nan men w. Sa vle di ou wè m pa ka mawon. Nou pa ka gen pwoblèm. Ou te ka pitit mwen monchè. Ah monchè, trankil. Zanmi, Ah monchè. Se mizè m ap pase nan plak mwen wi. Ah monchè, w ap gen kran pou w gagone papa w. Ah monchè, trankil, ou pa gen madichon. Sa w ap di m nan m pa konnen, ban m kòb mwen zanmi. Jan l sanble a pitit gason m mesye. Ban m kòb la monchè, m pa vin pou m rete. Ou mèt ale, m ap panse pou ou baz mwen. W ap panse pou mwen. M ap panse pou ou, m ap panse pou ou. Lè m t ap ba w kòb la, e sa m te di w? Non, monchè, m ap panse pou ou, monchè. M ap panse pou ou. M pa ta ka, m pa t ap gen kran pou m fè yon pitit mwen mal. Kèt, men. Lè m di w m renmen w, m se, toutan m ap pale madanm mwen de ou, men. Kòm se sou pawòl mwen w kanpe, m prale. Ou wè, m ap retounen. Si w pa ban m kòb la, zanmi, li pa bon pou mwen avè w non. Mwen menm avè w pa ka gen pwoblèm kòb. Oh Poukisa w pran m la trankil? Èske w wè n ka gen pwoblèm kòb? M pa ta ba w kenbe kat elektoral mwen si m te gen pwoblèm kòb menn. Ok, misye trankil genlè serye. Hum, trankil serye. Fò m prepare yon lòt pawòl pou li wi la. Demzo, epi w pa janm di m anyen sou sa k te pase a? Kòman bagay yo te pase? Bon, ou konnen, m t ap vin di w wi sista. M potko rive sou ou. Ou konnen, zanmi Mawoul lan, patnè nou te voye al ranpli misyon an pou mwen an. M fini pa renmen misye tout bon. Kòman w fini pa renmen l tout bon? Sa sa vle di? M renmen l tout bon, Ana. M ta renmen w sèvis epi san m wè m al avè l, m apresye l. M pa ka ba w manti. Hum. Ouh, e li k domine lespri m nan moman. Hum, domine lespri w. M kwè e bon timoun ou te ye. M kwè w pa nan koze ti gason. Epi tou, poukisa e zanmi, e zanmi, e zanmi mari m nan menm? Poukisa e li menm? Oh, men e pa li menm nou te voye lakay la sista? Non, son jwèt, non, talè, son jwèt li ta pral fè. Kounya w pa wè lòt moun pou renmen se li menm w al renmen. Bon sa k di w li pa gen mennaj? M pa kwè. M pa kwè l gen mennaj. Men m renmen l sista, fò w ka konprann sa. Ou renmen l? Pou valè makak ou t ap fè lè m t ap pale a MK, ou t ap fè yon pakèt simagri epi w te bezwen nan renmen tou ou menm? Non, lè w t ap, lè w te renmen avèk MK se yon lòt bagay, men e ou menm mwen swiv. Ou konnen e sè m mwen ye. M swiv ou. Kòman mwen menm ou swiv la? Ou pa sipoze wè m fè yon bagay pou fè l tou non. Epi dayè ti nèg la e zanmi MK l ye. Ou pa sipoze, e pa li menm menm pou w te wè pou w te renmen. Men kisa w vle m fè la sista? M gentan renmen moun nan, dayè li t al lakay lan li te aksepte fè tout bagay sa yo. Manmi avèk papi gentan wè l deja yo konnen l. M rete kwè pa gen anyen k ap deranje nan sa piske yo aksepte l deja lakay la. M pa wè kisa w gen la non. Bonswa. Bonswa. Demwazèl, m ka wè w on moman silvouplè? Kiyès ou ye? Kesyon an senp. Ou ka akòde m kèlke minit? Non, l pa kapab. Ana p ap kontan. Ou konn demwazèl la? Èske ou konn demwazèl la isi menm? M pa oblije di w si m konnen l, si sa m di w pa prale. Èske w konnen l tou? Madmwazèl, m gen lòt bagay pou m fè wi. Ana, ou pa pral kote l. Tande, m pa konnen w, ou pa konnen m. Men ou pa ka pi prese pase m, w ap tann mwen. Cheri, si w wè m mande w kèlke minit, se paske m gen pou m di w. E m panse l ap mye si w tande sa m gen pou m di an. Bon, fò w ka janti tou, ou konn sa, fò w ka janti. Jantiyès, s on mo m ap aplike pita. Sa w ap fikse m konsa w menm, m dwe w? Talè w ap konnen. Talè m ap konnen. Enben fè m konnen non. Anfèt, kòm ou t ap pale de jantiyès talè a, pou m kòmanse, m ap ekskize w pou fason m te adrese w talè. Dakò. Se yon fòmasyon m ap mande w, wi. Ou rekonèt demwazèl ou t ap pale talè a? W ap pale de Islande? Li menm. Wi, se ti sè m li ye, wi. Sa l genyen? A bon? Kisa l fè? Se senp. Kòm se ti sè w li ye, m panse ke w gen rezon devan l. Pa vre? M ta konseye w di l pou mwen. Sa l ap eseye fè a, prefere l bay vag. Ok? M pa konprann de kisa w vle pale. Ti sè w la jwenn mwayen. Li mete l sou wout mwen e se mari pa m ke l bezwen pran. Fiyanse m, ke m fiyanse avè l ase lontan. Dènyèman l kanpe anfas mwen pandan m avèk fiyanse m pou l fè m konnen ke se mari m. So m kite nèg la pou li, sa se sur. Men m jis fè yon dènye refleksyon. Li twò piti pou m ba l legen sa. Tale, tale, tale. De ki fiyanse w ap pale? Kòman l rele? M vle pale de Konpa. Konpa? Ou rekonèt li tou? Wi, m rekonèt Konpa. Ah bon, se la famille réunie. Ebyen, m ta swete w pale avèk ti sè w lan pou di l ke m pa jan de moun ki konn bay legen sa yo. Dakò? Sa sèlman w t ap di? E wi, sa sèlman m t ap di. Ebyen ok. Mèsi. Ki jan de moun ou ye? Hein? Bon, Ana, ou konnen m pa nan griyen dan. Fèmen bouch ou m ap pale. Bon, ou konn ti nèg la gen fiyanse l epi w al foure kò w anba l. Pa vin di m anyen, e bon bon konsa, w ap vin leve men w sou mwen an. Non, mwen m pa fè menm jan ansanm avè w non mwen menm. Ou te pi bon vre. Pase ou pou yon nèg e pa mwen k ap okipe nou. Fèmen dan w la, fèmen dan w la. Te m di w ti bagay. Ou wè, si w pa kite relasyon sa, l ap koute w chè wi. Bon a fè m kite l. Bon m pap kite l Ana. Ou pap kite l? M pap kite l. Ebyen oke. Kòm e mwen menm ki te fè MK al fè tout demagoji, fè grimas sa, m konn son jwèt li te, wè m pral kot papa m avèk manman m pou m di, pou m rakonte l tout bagay yo. Ou te dwe rive deja. Epi tou wè ban m di w yon ti pawòl. Ou wè kòm ou poko konn ti sò w la, m ap aprann ou konnen l jodi a. Ou wè si w ta gen malè Ana, w al kot manman w di w yon bagay konsa, w ap wè dezòm pèdi. Bon m nan mouda w. Talè, presyon ap ban m la M pa konnen non. M pa konnen non. Ou pa konn kiyès ki Anabèl la? Ou poko konn kiyès ki ti sò w la tou non. Te m di w. Ou poko konnen. Ou wè tout bagay sa k fèt la, se mwen menm avèk MK k fè l. Si w wè m pa t al pale a MK pou l t al fè zanmi l la al prezante, tout bagay sa pa t ap la. M pral anlè a, m pral kot manman avèk papa m pou m di se yon jwèt bagay la te ye, se pa vre. Ana ale. Bon mwen menm m ba w legen ou mèt ale. Bon ok. Ale. M ap moutre w mwen. M prale menm. M ap moutre w mwen avè sa k pi gran tande. M ap moutre w, m ap danse sou ou. M gen pou m fè w regrèt ou te pi gran. Ou wè katapou ti lamèg zo sa mwen k vin anmède mouda m la? Nè boule m wè, m ap kenbe sa m pije l. Li poko konn kiyès m ye. Ana menm menm mwen ap vin pwopòz pi gran leve men nan figi m. Nè boule m li gen chans li pi gran m pa remèt li souflèt li a. Christiano mèt tann mwen wi m ap rive sou ou pou m konnen nonm sa si e fout avèk sinyati yo te koupe lonbrit li. Bon m nan mouda l. Angel! Angel! Oh! Oh, kiyès ki devan m la? M vrèman sezi wi. Genlè nan dòmi m ye. Sa se pa yon fantom ki devan m nan? Ou pa nan dòmi. Gad yon sezisman. M ap chache w anpil wi Angel. Poukisa w ap chache m? Oh. Ou te konnen m te la toujou? Sa k fè m pa konnen w la a? Bon, w pa ti kite m 2 mwa ansent avèk yon pitit nan vant mwen, kounye a w ap chèche m? Kisa pou fè m? Men ou konnen bagay yo pa t bon mwen, Angel. Men m te di w m ap viv avè w konsa. Nou t ap bat dlo pou n fè bè, ou leve ou pati ou kite m 2 mwa ansent. Ou pa konn ki mizè m pase ansanm avèk pitit sa. Angel ban m di w wè, de pye kabrit pa fwi. E sa k fè m te jete m lòt bò dlo pou m te ka al chèche lavi miyò pou nou. Men kounye a m tounen. Wi, pou ni ou ni pitit mwen. Non! Kisa pou fè pitit la? Pitit la te mouri, m pa gen pitit pou ou ankò. M pa bezwen w nan vi m ankò. Dayè m jwenn yon moun ki mete m chita. Angel, ou wè aktyèlman, m gen klèb, m gen otèl, m gen tout bagay. Biwo yo pa pou mwen, ou te mèt gen tout bagay sa pa pou mwen ankò. E m pwomèt ou. Lè m te nan malè ou te vire kite m. Men Angel, ou ka konprann mwen! Kijan m pral konprann ou an? Bon, lè m te nan malè a ou pa t konprann mwen, kounye a w te leve kite m avèk on pitit nan vant mwen, kounye a w ap vin di m pral konprann ou? O o! Mwen konnen m fè erè, e sa k fè m tounen kounye a, m mande w padon. Non. Men fòk w konprann mwen wi. Padon an pa itil mwen anyen ankò. Dayè yo di w moun ki swe pou ou se pou li chanje chemizèt. Ou konn kòman m fè viv? M manke mouri. Oh oh, nèg pa. Oh, pitit gason m. Mezanmi, kòman w ye la menm? Bon, w konnen n poze, menn. A pa m wè w kanpe nan lè la la. Monchè, yon ti fanm m ap tann la ap mal frape la, menn. Ki ti fanm sa menm? Oh, ou pa raple w demwazèl lè m te chita avè l, lè l te chita nan fouk mwen dèyè a. Ok, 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 ok. Bèl ti blak la. Wè, a monchè, li m pral tann la, m pral fon frape la. Li m ap tann. Monchè, met kapòt wi frè m. Konn bay, ap jere may nou menn, nou konn bay yo deja. Monchè map lage pye m wi menn. Enben lage pye nou frè m. Aranje w wi menn. Konprann? Bat bèf la byen bat. Nou pral frape moun. Wi frè m. Yes. Yeah. Kèt menn dat sa manzè poko vini. Ou si ke l mouri? Wi pitit la mouri. Ou te bezwen pitit? Angel banm di w. Ou wè menm lè m mouri demen si Dye ve. Pou byen m genyen yo, Fòk pitit mwen an jwi yo. Ou te bezwen pitit? Si w te bezwen pitit la, nou t ap viv jan nou te ye a. Dè m pa t mande w lò, m pa t mande w dyaman pou n te viv. M te di w jan nou ye a n ap viv. Men menm minimòm nan m pa t genyen, e ou te konnen. Ebyen pitit la la. Kilè w fè m wè l? Non, pitit la pa nan men m. Pitit la pa nan men m. Dayè pitit la marye, l ap viv ansanm avèk mari l. 2 mwa ansent. Kounye a timoun nan gen 25 an. E sak fèm vini m di w mande w padon. Poukisa w pral mande m padon la wi? Angel banm di w. Poukisa? Dayè banm di w yon bagay. Angel, Angel tanpri please. Menm lè ou menm, menm lè ou menm ou pa vle anyen nan menm, men pitit mwen an, m vle pase tout byen m yo sou non l. Pitit mwen pa vle anyen nan men w tou. Dayè pitit mwen erez. M di w pitit mwen pa vle anyen nan men w. Dayè, ban m di w yon bagay. Sou bitoutoune la, dayè m gen mari. E de bèl pitit fi m genyen. M gen mari m konnen k ap byen okipe m. E konsa w te kite m? Nou menm gason wè depi n kite yon fi pou afè pa bon, depi nou wè grès pou grès sou li nou toujou bezwen bat sou li. M pa bezwen ankò. Ou wè vyann pouse sou mwen w vin manje, enben e lè w kaka. Men m gon fwi. M gon fwi, pa vre? Mwen pa bezwen ankò. Lè m te nan malè ou pa t kanpe pou mwen. Dayè m gon bout nèg nan men m k ap ban m bon sèvis. M byen di w, mwen byen di w Angel. Menm lè w pa bezwen yon goud nan men m, men tout byen m yo, Dabò, e sèl pitit fi sa m genyen, tout byen m yo, se pou li pou yo ye. Pitit mwen pa bezwen byen w. Dayè ban m di w, kote w soti w vin fè diskisyon ansanm avè m? Si mari m ap pase nan zòn nan, e konnen w pa konn nèg sa. Angel, ban m di w. Ou di m pitit mwen an la, pa vre? Wi, pitit ou a la, kisa w deside? Ou pa vle fè m wè l. Yo toujou di, lajan pa fè tout bagay, men lajan enpòtan. Dayè ban m di w yon bagay, Wood. Ou wè pou pitit sa w vin goumen, w vin fè diskisyon jounen jodi a, pitit la pa menm pot non w, e non bòpè l li pote, non nèg dous mwen m ba l pote. Angel. Pa site non. Pa gen pwoblèm. Li di m li la, men l p ap montre m li. Depi l la m ap jwenn li. Depi gen lavi gen espwa. Pa gen pwoblèm. Jina, m kontan wè w wi. Mwen menm tou wi, m kontan wè w. Men w lage m. Sèlman, m te pale w wi. M te di w ti rad sa yo fòm ou parèt la. Pa vire nan kay la sou mari fi a konsa. Oh oh! Ki bagay sa Joly? Apa w ap fè jalouzi? Te kwè w gen madanm? Hein? Non, non. MK se yon nèg ki soumoun, nèg ki frekan. M pa vle misye pou ap mache, pou l ap gade defilman w, ap gade deyò. Epi gade, gade ti tras la parèt. Ti wòb la, gade ti tras la. M pa Jan m wè MK bon timoun la. MK yon bon timoun li ye, jiska prezan m wè l trè cool avè m nan kay la. Misye pa mal boule avè w? Non. Tankou misye pa ba w ti zye dou, misye. Non Joly, ou pa bezwen okipe w de bagay konsa. La fòm wè monchè. Oh. Poukisa n pa pran telefòn nan? Alo. Alo Claude. Kote w ye la? Kòman kote m ye a? Sa w genyen? Ah, m fèk wè demwazèl la la avèk konpa la. Kisa w di m la? Tonnè boule m! Wi. Nan blòk ou ye a w wè yo ansanm, sa ap fè? Oh! Apa m wè yo ansanm, konpa di m e kraze l pral kraze l la. Ou tande sa m ap di w la Claude? Wi. Wè kote w ye la? Pa bay legen. Fè sa w vle ansanm avèk mwen. Anben tonnè kraze m genlè l tou dèd jodi a la. M pa bezwen konn sa w ap fè avè l non, degaje w fè sa w vle ansanm avè l. Tonnè boule m si w rate kou sa l p ap bon pou mwen ansanm avè l. M pa ka rate l menm. Gade, fèmen, fèmen, fèmen. Anben oke. Wi, men l ap desann. Wi. Monchè ou konnen m pa gen nèg pou ki fè yon ti bagay ansanm avè m. Se ou menm pou ki ta pase wè m lòt bò a, toutan se yon afè madanm, madanm, madanm. Hum! M ap wè si fanm sa w p ap kite l pou mwen. Men Jina, pou di m gen anndan pou ou, jan m konnen w saf depi lontan, nan moman la m pa kwè m gen anndan pou ou menm non. Poukisa w pa di konsa e vant ou t vin twò gwo bagay la ka antre nan tou? M pa kwè, m pa kwè. Toujou menm jan an. Toujou menm jan an. Menm jan an, nòmal. Kounye a w bay madanm ou tout nèt, tout enèji yo, pa vre? Jina, jan m gen pwoblèm la, m pa kwè m ka, m pa kwè m ka kraze de fanm la menm. Fò w vin ban m sèvis, ou konnen m anvi w Joly. Bon, kòm MK s on nèg ki soumoun, m konnen ou menm depi lontan ou on jan chofe, m ap fè sakrifis sa pou ou menm. M konnen w p ap pa fè l. Paske depi lontan ou konnen sa Jina peze, pa vre? De tout fason, Mete, lè m ap vini, ti kilòt ve yo wi pou m mete. M konnen, m konnen, m konn sa w renmen cheri. Ou konnen m renmen ti kilòt ve yo. Pa ve k twò laj la non. Pa fatige w. Gad mesye, pou jan m ap gade je Jina la l ta fè santi manzè ta fè men. Fò m degaje m pou m al chache yon bagay m bwè la, m tounen lòt bò a la, m al bel bagay pou manzè pase. Li se moun l antre lòt bò a la, l al vole sou MK. Sa w tande a la, MK gentan pase l manje. De tout fason, m al chache yon bagay m bwè la, m ka al fè match la. Bon. Genlè w pa konn kiyès ki la? Mwen menm wi, Blood New York wi. Ou wè mwen menm m pa fonksyone a zam. Ou wè pil wòch sa yo w ap gade la? E la m kraze tèt moun. Pow! Epi m fout jete kò a la.